YouTube, salut tout moun, se Carolo Zen ki tounen ansanm avèk yon lòt bèl videyo pou nou jodi an. Videyo jodi an, jan nou ka wè nan tit lan deja, mwen vin pale nou de Lion Fedna ansanm avèk Jenny Queen. Kote ke Lion te fè yon pòs sou Instagram li, li te di konsa ke Jenny Queen vòlè tit feyton li an ki se L'amour et vengeance. Mwen pral ba nou kèk ti detay pi devan. Avan menm antre nan videyo a, m ap di mèsi a chak grenn moun ki abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Si w te renmen videyo sa, like li, kite yon kòmantè pou di m kisa w te panse nan videyo a e ki lòt videyo nou ta renmen m fè pou nou. San pli tarde, mwen pral antre ansanm avèk nou touswit nan videyo a. Pral gen zen! Men bagay, men bagay, men gade se yonn pa yonn w ap wè n ap epapiye. N ap epapiye, w pral sezi wè sa k pral gen la. Pral gen zen! Pral gen. Lion ekri pòs sa pou l di, L'amour et la vengeance n ap jwenn li sou chanèl Lion Georges Ernst lan. Mwen koube m byen ba pou m salye tout fan mwen yo. Mwen bay tèt mwen pèmisyon pou m travay pou nou, ebyen se sa m ap fè. Menm ke gen moun ki chwazi vòlè tit feyton an men mwen pat deside kite l pou yo. Paske se nou ki te gentan anonse ke nou bral lage yon feyton ki rele konsa. Nou te gentan anonse sa nan live e nan kominote tou. Men malgre sa aprè anons nou te fè yo, mwen wè gen moun ki gentan poste ke yo gen yon feyton ki rele konsa. E pandansetan nou gentan shoot plizyè epizòd nou menm nou menm ebyen m pran desizyon pou m pa kite tit la pou yo paske nou gentan rive twò lwen nan epizòd nou yo. Epi kite l mache Lion an renmen nou. Sa se pòs Lion li menm li te fè sou Instagram li pou l te di fanatik li yo ke feyton an se tit feyton an se tit feyton pa l li ye ansanm avèk Fednaelle, yo te gentan anonse ke yo pral lage yon feyton ki rele L'amour et la vengeance. Epi nou konnen Jenny Queen li menm ki fèk fè yon pòs yè mwen kwè li fè pòs kote ke li pral lage yon feyton ki rele Entre amour et vengeance. Tit yo pa menm se vre men yo men lè wap gade yo sanble ok tit yo sanble. Bon Lion li menm li te li pat rete bouch be, li pat rete san pa pale, li te just kòmsi vle fè fanatik li yo konnen feyton sa se feyton pa l li ye. Ok, map vin ak plis detay pou nou. Jan nap gade nan foto a la, nou wè sa se foto feyton Jenny Queen te poste yè la ki se Entre amour et vengeance, Sandro et Maria, un feuilleton de Esther Alexar. Ok, nou ka wè jan kòmsi foto a ye la, se konsa Esther li menm li te mete yè sou tout rezo sosyo yo kote ke li gen yon feyton ki ap sòti ki rele Entre amour et vengeance. Moun sa di sal vòlè la, daprè nou menm nou panse Esther pral vin anba pòs sa poul li mesaj yo, dim konbyen fwa ou konn Esther voye pwen sou moun deja, silvouplè fè sa pou mwen ma chérie lè wap ekri non princess mwen an pa ekril ak lèt miniskil ekril ak majiskil silteplè premye lèt non an tande bebe m pa joure non kòkòt fanatik Jenny yo pa konn joure na dim si se vre nan kòmantè a. Moun sa di konsa, Lion, Fedna te anonse l byen lontan. Depi lè li te fè foto ak yon kale kò jis li tap fè ekskiz nan live la. Li te anonse ke li bral lage rès desepsyon an men sal sèl sam diw epa premye feyton ki gen menm non. Chak moun gen desten pa yo, chak moun gen kot yo gen kot yap viv. Yo vle rive. Pa gen grandizè pou pyès afè moun, rete sou objektif ou, kwè nan tèt ou epi Bondye ap fè rès la. Epi gon lòt moun ki di, nou pa wè se fèt lougawou yap fè, 2 vòlò ki ansanm, mwen siyen anba l. M pa konn moun sa si se avèk Jenny Queen lap pale, oubyen m pa konnen si moun sa si se avèk Lion lap pale men m plis kwè se avèk. Moun sa di konsa, mwen pa konprann sinema kounya, vire tounen yo sou zen. Sa l te bezwen di vòlè yo ka gen menm tit, yo pa gen menm istwa non, epi lòt se entre l'amour et vengeance wi, anpil antre nan sinema gras ak YouTube epi yo pa gen inyon menm si fanatik tap pale se yo ki te pou met lapè, mwen pa wè lè yo konsa. Mwen pa ka wè lè yo konsa, se sa moun nan t ap ekri, li jis fè yon erè, ok. Epi lòt moun nan di konsa, n ap tann li boo, good job, ok. Moun sa di konsa, se paske yo pa gen tèt ansanm, moun, se YouTube ki fè moun sa yo ka fè feyton, ok, si se pa t YouTube, yo pa t ap janm nan bagay sinema. Epi li di konsa, fanatik yo, se fanatik yo ki pou ta kòmsi ap chofe zen an, yo menm pou yo ta met lapè, se pa yo menm ki pou ta kòmsi ap vini ansanm avèk zen pou fanatik yo menm, pou yo ta kontinye ansanm avèk rès zen an. Nou menm nou ka toujou bay opinyon pa nou anba nan kòmantè a pou nou di kisa nou panse. Moun sa di konsa, vouzan, valè feyton ki gen menm non, epi pa l la se entre justice et vengeance, pa w la se l'amour et la vengeance. Si yon moun ap pran sans yo, se konplètman diferan. Vouzan ankò. Ok, nou ka wè moun sa vrèman eksite paske li di Lion vouzan, paske se Lion ki te fè pòs lan, li di Lion vouzan, li di feyton yo pa menm, ok. Li di yo ka toujou gen menm tit, men se pa menm bagay ki ap ladan yo. Epi gen yon lòt moun ki di, nou kanpe sou zen sèlman, tchuips, ok, li tchuipe, epi li di konsa ke moun yo kanpe sou zen sèlman, ok, m pa konn si se vre. Epi gen yon lòt moun ki di konsa, feyton yo pa menm tit mezanmi, L'amour et la vengeance, lòt la se Entre l'amour et vengeance. Mezanmi aah pap gen menm istwa la ok tout moun se yon sèl bagay yap pede di epa tout moun non pifò moun di konsa ke feyton yo ka toujou gen menm tit men kòmsi yo pap gen menm istwa sa vle di epa menm moun kap ekri feyton yo menm si yo gen menm tit se pa menm bagay ki pral di nan feyton yo nou konprann paske sa toujou konn fèt pa rapò de yon sòt de kòmsi E konfizyon, moun nan, ok m gen dwa soti yon feyton m rele l, m rele l valè feyton, m konnen gen anpil feyton ki gen menm non, men sa pa vle di pou otan jan moun yo di an, yo gen menm istwa ok, paske se pa menm moun ki ap fè feyton yo, se chak moun diferan, chak bò pa yo ap soti, ap gen yon leson ki soti nan feyton an. Moun sa di konsa, tout moun ki pa ka wè sa bwè pwazon. Epi lòt moun nan di konsa, never give up. Depi se nèg k ap pran madan zanmi yo, avèk fi k ap pran nèg zanmi yo, donk ou pa ka espere anyen de plis de yo, mache vòlè tit feyton ameriken, bare vòlè, woww, ok. Moun sa vle fè konnen ke, sa vle di nou konnen Fedna li menm ansanm avèk Strong pa ansanm ankò Jenny Queen kòm bon zanmi Fedna te pase l te pran Strong. Moun sa se de sa lap pale jiskaprezan, li di konsa ke depi se moun kap vòlè mari moun, yo pa ka fè lòt bagay ke vòlè ti feyton moun, ok, vòlè feyton afriken, nou konnen te gon bagay nan feyton ki te soti dènyèman la, feyton Jenny Queen nan. Fanatik yo te di konsa se feyton afriken yo ye, Jenny Queen just kòmsi kopye e sou feyton afriken yo li mete yon lòt tit epi tou li ba nou gade menm bagay lan ok se sa moun sa vle fè pase nan kòmantè li a. Moun sa di konsa, yo ka toujou pran tit feyton w, premye fwa sa fèt, men sa ki entwodwi nan feyton pa w la, se pa sa k ap pase nan lòt la. Ki tit feyton yo vòlè a tou, yo rete menm kote avè w, epi mwen te wè l te poste avan w. Bay moun lapè. Epi gon lòt moun ki di, Lion, piga w te pale nan. Lion, piga w te pale non, sa ka fè zen. M pa renmen zen, se pou w te jis lage feyton ou fini, m pa nan zen an, ok. Gon moun ki di konsa ke, sa vle di, Lion se zen l ap fè li menm li di l pa renmen zen, e pou Lion te annik lage kòmsi feyton l, epi tou, Pou l pa t kòmsi nan fè zen, nou konprann? Epi lòt moun nan di konsa, yo ka toujou pran ti feyton an, ok, men se pa menm bagay la ki ap sòti nan feyton an, se chak ap gen istwa pa nou jan nou te di talè a. Moun sa di konsa, depi yon moun pa renmen yon moun, yo ba l tout fado. Nou fin di li pran nèg moun, li kopye feyton, men kounya li vòlè tit feyton. Kisa nou pral prepare ankò hein? Franchman, si yon fanatik wè byen, l ap wè se yon konplo. Tonnè boule m, nou bay repiyans. Sa se kòmantè youn nan fanatik yo, ok. Gen anpil, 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 anpil lòt kòmantè. Si m ta pran pou m mete pou nou la, videyo a nou pa t ap ka fin gade l tèlman li t ap long. Ok, mwen pran e kòmantè kòmsi ki pi rive sou mwen yo pou m ka fè yon reyaksyon ansanm avèk videyo a pou nou. Ok, nou ka wè jan moun yo ap kòmante, gen anpil moun ki fache dèske Lion di konsa se vòlè, Jenny Queen vòlè tit feyton li an, ok, gen anpil moun ki pa kontan, anpil fanatik Jenny Queen antre anba pòs la, yo tonbe pale, ok, nou konnen yo pa t ap janm rete san yo pa reyaji. Nou poko konnen jiskaprezan si se vre, si se ta tit e Lion an Jenny Queen ta vòlè vre, oubyen si se yon bagay ki fèt pa aza, ok. N ap rete tann toujou pou nou wè kisa k ap pase, si ap gen yon eksplikasyon de Jenny Queen oubyen de Lion oubyen m pa konnen de nenpòt aktè feyton an ok. Se la m ap kite nou ansanm avèk videyo sa, mwen swete ke nou te enjoy videyo a. Si nou te renmen videyo a, kite yon like pou mwen, kite yon kòmantè pou nou di m kisa nou te panse de videyo a. Epi tou pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la, pataje chanèl la avèk yon fanmi, yon zanmi. M pa konnen kisa n ap tann pou nou abòne ansanm avèk chanèl la pou fanmi an ka grandi ansanm. N ap wè m ankò nan lòt videyo mwen. Bye!